E pa fake m ap fè non. Men m jis bezwen, m bezwen marye sa. M bezwen marye pandan ke m santi m tris. Mesaj la, bagay lan fè m mal. Men m vle fè nou konprann ke mwen menm s on moun ki toujou ap ri, menm nan sa yo rele malè. Mwen menm, e konsa m ye. Se konsa m jere penn mwen. Men san kache w, sa k deranje m, se ke m vle pataje l ansanm avè nou. M te kòmanse pa yon blag, se jis pou m ka eseye disipe strès. Disipe petèt bagay ki deranje. Men mwen menm mwen vle nou konprann ke nou chak grenn Ayisyen, nou ka pote kontribisyon nou. Li pa sida, li pa kansè. Men pwoblèm vitiligo a, li anpil, li touche anpil moun partout le monde, e li kòmanse, kòman m te ka di sa, li ta sipoze yon pwoblèm sante piblik, selon mwen. Ok? Nou konn abitye wè m deja. Men kòm m ap pale de vitiligo, mwen vle mete m an valè. M pa kache vizaj mwen paske se yon bagay ke mwen twouve ki enpòtan. E ke jodi a mwen menm, mwen deside ke mwen menm, m ka fè pòtpawòl moun sa yo. Sa m twouve ki tris. E ke m pa deside kriye nan videyo a, m prefere ri. M rankontre yon jèn fi yè aprèmidi. E ke mwen menm, le fè ke m wè l parèt tokay mwen, nou sanble, m apwoche l. M apwoche l paske m konnen ki efè sa ka fè sou li. Paske mwen menm, m gran timoun, m travèse lari pou kont mwen, donk yon moun fini m ye. Epi vitiligo pa m nan parèt yè maten prèske, paske yo gen 2 zan. Men li menm, m pale l a kèk jou. L ap eksplike m tout pwoblèm li viv avèk vitiligo sa nan lekòl li, nan relasyon ke l gen ansanm avèk moun bò lakay li. Menm swadizan paran l chanje ansanm avè l, paske li pa fèt avè yo, men lè li kòmanse prezante lakay li trè bonè, apati de 8 an. La kounye a l gen 16 an. Donk ou ka konprann yon jèn fi ki nan laj kote ke l pral bezwen fè eksperyans, li pral swete ke yon jèn gason renmen l pou l viv yon seri de bagay, e ke moun deside chanje ansanm avè l, rien ke paske l gon vitiligo, ou ka konprann sa? M konprann ke nou p ap wè, nou p ap wè nesesite an. Li dur. Li dur pou rete pou ap di, pou ap viv sa. Li sou tout kò w, li nan vizaj ou, e ke ou chanje, bon, menm si w te fèt konsa, ou p ap santi, w ap santi w pa byen pa rapò a lòt moun ki antoure w. Men please, nou chak gen kontribisyon pa nou. Ke se paran moun sa yo, ke se moun ki antoure yo, ke se moun k ap travay menm kote ansanm avèk yo, please, pa gade yo yon lòt jan. Mwen menm, ou p ap fè m anyen, paske yo leve m konsa lakay mwen. Ke m te fèt avè l, ke m fèk ap genyen l, ou pa t ap ka rive sou mwen. Paske konfyans yo fè m gen nan tèt mwen lakay mwen, se yon bagay ekstwòdinè. Mwen, m di Bondye mèsi ke l te ban m paran sa yo. Epi anplis tou, jan yo gentan jwe sou mwen ak may mwen, p ap fè ankenn moun atenn mwen. M deside fè pòtpawòl moun sa yo paske m konprann ke li enpòtan pou yo gen yon soutyen. Yon soutyen psikolojik sitou. Yon moun ki gen kansè, yon moun ki gen sida, oubyen ki gen yon lòt maladi ki ka nan faz tèminal, nou konprann ke l bezwen yon soutyen, moun sa yo bezwen soutyen tou. Please, fè mesaj sa pase. Fè l pase paske m panse ke li enpòtan. Ke se nan soutyen psikolojik sa, wi, l ap ede nou, men ou ka ede nou tou ekonomikman pou n jwenn swen, paske sa, ou kapab ede nou jwenn tretman ansanm avè l. Tan pou w ap pwente nou di dwa, pou w ap mete nou akote, pou w di konsa ke nou diferan, nou sanble sòsyè, nou sanble sòsye, ou di mwens, m pa konnen, pou w moutre nou rayi nou, men fè yon jès lanmou. Pataje videyo sa a pou leta peyi m, ou di mwens atravè lemond konprann ke nou menm nou bezwen soutyen tou. M pa kache di w sa, sa fè m mal. Lè demwazèl la ap eksplike m pwoblèm li, sa fè m mal. Sa fè m mal ke li santi li enferyè, ok? Mwen menm, mwen santi m pi fò. M vle fè pòtpawòl moun sa yo, paske de tout fason, mwen konprann ke sa ka aji sou mantal yon moun. Paske jan l ye, l ap pale pou kò l e ke l santi l rejte nan sosyete an, c'est pas mon cas, je dis merci au Seigneur. Men franchman, fè videyo sa pase pou fè lemond antye konprann ke moun ki gen vitiligo an, li bezwen soutyen. Donk, mwen menm, mwen fè l pou Ayiti, paske mwen t ap swete ke mwen pòtpawòl moun sa yo pou yo konprann ke nou bezwen soutyen sikolojik, si yo vle ouvri yon inite de sèvis nan sante piblik pou yo konprann ke menm jan ansanm avèk moun ki gen sida oubyen yon lòt maladi ki vrèman santi li akable pa maladi an, li bezwen sipò lan, nou bezwen anpil sipò. Sa deranj. Yon bagay ki jis fè w diferan epi moun ap pwente w di dwa, li pa dous. Please, fè pase mesaj la. N ap itil nou. Tanpri, fè pase mesaj la. Sa di. Mèsi.